Manman. Apa w kanpe pou kò manman? Bon, sa w vle m fè? Apre djòmè sa k fin fèt maten an la, sa w ta vle m fè la? Kanpe tankou se w ap siveye, tankou se vòlè k nan kay la. Kòman? Ebyen, w pa wè ki vòlè k nan kay la? Ann al dèyè. Ki bò? Sou teren baskèt la. Talè, ban m pran ti dlo pou sou swa. Sèl sa vann 39 dola. Genyen! M ap parye wi. E la m ret sèlman wi. E bon, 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 w ap devwe nan viktwa. Ok, kounye a la sa w konnen k pase. Kounye a sa w konnen k pase Jerry. Jerry, Jerry, sa w konnen k pase. Jiska prezan m dakò. Men kounye a sa w konnen k pase. Yo, ba, sa w konn swiv manzè konsa. Tande, sa w konnen k pase. Jerry, Jerry. Ti dam nan devan m dèyè bro. Men sa m di w pa fè l men. Non ba ou tou wap swiv mwen depi maten depi lè bay flè a m wap swiv li sa w konn swiv li konsa baz. Yo bay yo fè bak bro. Mesye m pa gen dan pa frape m nan papa. Ou tou wap swiv manzè pa swiv li. Li pa bezwen sekirite li pa bezwen bodyguard. E pa jèn jan goumen pou fanm wi men. Bro li pa bezwen bodyguard bro li pa bezwen bodyguard. E pa jèn jan goumen pou fanm men. Se tankou lonbraj ti pye a. Poukisa sa mache deyò konsa? Woy! Ow! Jerry! Ou na sou te kase bèl la. Se H li tande, H la pou H ka jere m. Ah, sa w gen? Sa w fè konsa? Sa w fè konsa? Ou manke kase menm wi. Sa w fè konsa? Like, m pa konprann sa w ap fè. What you doing? Ou serye? Sa w fè konsa? Èske w serye? Sa w fè konsa? Maten an sa m te di w lè w te bay Starboo flè an? Kisa m te di w? Sa vle di kisa? Sa vle di, sa vle di, sa vle di paske m bay. Oh! Souflèt! Jerry pran souflèt. Oh! Eeeeh! Moun yo frajil isi a mesye. Mezanmi. Ou byen? M fout. Ou frape? Bay Jerry yon gwo sa m kwè ka rantre. Ou frape nan men? Kote ou frape? No, I'm good, but m ba li yon gwo kalòt wi. M pa konnen kijan l ap reyaji apre. Pou misye vin bat ou la? Ou genlè pè? Hein? Ou pa konnen Jerry brit anpil? Ah, nan mouda Jerry? Jerry brit anpil nan mouda Jerry? Li fè w mal? Jerry yon moun, yeah. Hein? Yeah. Epi zo l di konsa. Tankou yon ti poul di. Ay! Ok? Sa w gen ou like tankou gon sispens, w ap gade anwo, w ap gade anba. Come on. Ou pa wè jan l te vole sou Starboo? Talè li vin vole sou mwen la. Vini, vini, vini. Epi li menm li pran sa, li pran sa, li pran sa. Oh, sa vle di, gon moun ki di ap voye sextape la pou Gaël ba w? Wi. Epi li fache pou sa. Mezanmi. E kounye a sa fè l ba w kalòt la? Non, mwen la pase, mwen misye, depi lè bay flè a, se kòmsi misye tou pran alley-oop. Misye tou pran Sa bon, w ap de Jerry konsa? Konsa m ap di w lan. M renmen l. Misye yo l ap pede mache de, l ap pede mache de, m ap pale a misye, misye ap deplase. Sa vle di tout Jerry ap imilye w la, ou renmen l? Malgre tou, ou renmen l? Vin chita. Misye tounen lonbraj tifi a. Misye tout kote manzè fè l fè dèyè l depi maten. Men. Sa m ap sou review men m pa ka fè. So m sèlman la. Swete si nou goumen, pa bliye si nou goumen ap gen pinisyon. Nèg la sòti. Ah ok. N ap pran yon lòt. Li pote 2 flè. M pa konn pèdi fanm bro. Ah ok. M pa konn pèdi fanm bro. Gad jan l ap imilye w devan jou lan la. So èske w ok cheri? Ou ok? Gad kòman w al pèdi yon fanm. Ou wè Gad kòman w al pèdi yon fanm. M pa pèdi fanm. Nèg yo sot de pran plizyè, pran plizyè, ou kounye a ou pèdi sa M pa pran plizyè, m pa renmen Starboo baz. Ou pa renmen Starboo? Ou pa renmen Starboo pot flè ba li? Yeah, paske m nan bif avè l, m bezwen fè lapè baz. Oh, ok. So, yon bèl fanm konsa ou pral pèdi? Original pa pèdi fanm non. Ok. Yeah. Sa pou a prèt pou ou, sa k prale prale. Sa k pou a prèt pou ou, se pou mwen li ye. Sa n fè? Wi. Jerry ap imilye w. Men li di, kounye a la, li di konsa, se vle l te vle pou drama li menm avèk Starboo yo fini, èske kòmsi, èske se pa, èske se pa verite, èske se pa mwen kòmsi k ap fè yon fim nan tèt mwen? So, sa vle di malgre tou ou vle still like nan fouk Jerry? M pa janm di sa la cause. Bon, sa w di w renmen l. Yes, paske feeling pa jis rete li mouri du jour au lendemain. Feeling pa jis rete li mouri du jour au lendemain. Sa vle di ou pa met nan tèt ou se 2 fanm Jerry anvi genyen? Li pote. Jerry ap ba w pawòl man. Come on. Jerry soti, m pa konn kote l sot pran flè sa, si se nan Walmart oubyen se nan yon gas station, m pa konnen, paske e 2 flè l pote. Yonn nan Walmart, yonn nan gas station. Bon la, maybe li ka soti nan gas station, sorry si m ri. Ou kwè, yo, tou 2 flè yo pa gen menm odè? M pa t pran sant li. Ou pa t pran sant li? M te pran sant li pou ou. But Benz, sa w bezwen? Why kòmsi tout atansyon sa? Sorry. Poukisa tout atansyon sa? Sorry chérie, m ap ralanti. M mèt ralanti? Yeah, m panse kòmsi m vle, m vle pran ti tan pou tèt mwen pou m konnen egzakteman kisa m vle. Pa pran sa mal cause m vrèman hurt. Men cheri, se pa koze ap koze, se pa koze m ap koze avè w non. M pa janm di, m pa janm di w ap koze ansanm avè m. Of, but deja, ou konnen m gen madanm, but se pa koze m ap koze avè w. M pa janm di w ap koze ansanm avè m. Sof ki like, m gen kè, kè imen, like, Jerry ap imilye w. M just pou m mete w bò kote m, that's it. Sa se yon pwoblèm? M pa janm di sa. Epi. Ou wè valè tout gason k la, gen entèl, gen entèl, gen entèl, but m pa oblije site non. Sèl mwen ki reyaji k pa kontan jan Jerry ap aji a. Yeah. Ok. Yeah, I'm okay. So, ralanti or Yeah, dakò, m bezwen yon ti tan pou m konnen egzakteman, pou m konnen egzakteman kòmsi kisa bagay la ye. Kijan tout bagay ye, kisa m sipoze fè nan sitiyasyon an. Cause m pap bay manti, tankou m vrèman tankou apresye l. Ou renmen jan l ap.